Bonjou, bonswa fanmi m yo. Non mwen se La Belle Marina, w ap jwenn mwen nan YouTube lan la kòm La Belle Marina e nan Instagram tou menm jan La Belle Marina. Kòm mwen te pwomèt nou ke mwen t ap fè yon lòt videyo semèn sa. So, mwen fè yon lòt videyo pou mwen kapab fè mete vokabilè yo pou nou ladan li. So, thank you for watching and mèsi paske nou ap gade videyo a. Pataje li pou mwen, abòne paj lan silvouplè. Epi tou pou mwen kapab fè plis videyo pou nou toujou. E se pa fann mwen vle fè sou moun, se jis mwen tande gen jan moun pwononse kèlke mo an anglè ki pa kòrèk. So mwen ta vle pou mwen ede tout moun, pou mwen montre nou kijan pou nou di l. Pito se yon moun lakay nou ki montre nou kijan pou nou di yon bagay, tan se yon moun deyò k al fè fann sou nou, se lè an pou nou al chache konnen kijan mo an di, ok? So, men yo la. Premye mo nou pral pale de an se daughter. Gen moun lè y ap di, yo di dòdè, men se pa dòdè mo an ye, se daughter. Ok? Daughter. Dezyèm mo an se fish. Gen moun lè y ap pale, yo pa di fish, ki se F-I-S-H, yo di fish. Sa se pa fish. Fish, n ap pale de pwason. Ok? So nou di fish, pa fish. Lòt vokabilè lan se stupid. Mwen tande stupid. Mo an se pa stupid, paske se pa konsa l ekri, li ekri konsa, stupid. S-T-U-P-I-D, ki signifike stupid nan mo kreyòl. So, nou menm nou di stupid. So, se stupid. Lòt mo an se son. Lè w ap di my son kòm pitit gason, gen moun yo pa di my son, yo di my son. Se pa my son, se my son. Son. My son. Daughter, ki se pitit fi, ou di daughter, stupid, fish, and son. Ok? Lòt mo an se seat belt. Mwen tande anpil kote tan pou moun nan di seat belt, yo di sibèl or tibèl. Sa se pa mo an. Jan pou pwononse l lan se seat belt. Si ou pa kapab sonje, ou kapab just remember lè w ap di konsa ke sit or sit down. So ou di sit and then sonje belt ki se sentiwon ou mete nan pasan w. So ou di seat belt. Ok? Lòt mo an se shower. Gen moun yo pa di shower, yo di shawa. But mo an se shower. Wer, er, shower. Pa shawa. Ok? And then gon lòt mo ki se rice. Rice. Ki se avèk R. R-I-C-E. Si? Rice. But nou menm, pafwa m tande moun pwononse l kòm wice. Tankou W-I. Se pa wice, se rice. Right? Ok. And then, lòt ti mo nou genyen an se dollar. Gen moun yo pa di dollar, yo di dala. Mo an se dollar. $1 or ou ka di a dollar. Ok? Se pa dala. Pou mete l o pliryèl, ou di $2, $3, $5, $50. Se pa 50 dollars. Se pa Z l gen ladan, se S, so ou di dollars. Ok? So repeat after me. Repete apre m. Ou di daughter, fish, stupid, son, seat belt, shower, dollar or dollars, and then lòt mo an se rice. Ok? Mèsi. Pataje videyo an pou mwen, silvouplè. Like videyo an. E tankou jan m di nou an, abòne nan paj lan, sou chanèl lan pou mwen, silvouplè. Epi tou, pou mwen kapab vini avèk plis videyo pou nou toujou, ok? Mwen ta renmen pou mwen pran moman sa pou mwen di RIP. to our legend, our legend who just passed with his daughter and some other people. So RIP to all of you. And verset du jour ke mwen genyen pou nou semèn sa, se Jérémie 29, verset 11. Jérémie 29, verset 11. Ok? Last week, nou te pale de mo sa yo. Hours, towels, bathroom, party, and then nou te di he se pou gason, she se pou fi. Ok? So, si w bezwen konnen, aprann mo sa yo, w ap pral chache li, w ap jwenn li sou YouTube video, sou YouTube channel la. So, thank you again. Mèsi byen. N a wè semèn pwochèn. Ok? Thank you. Ciao. Bondye beni nou.